Mwen se yon Ayisyen, nou wè tèt mwen? Ann serye. Sitou nou menm k ap viv nan Repiblik Dominiken, ann serye. Èske nou santi nou gen otorite vrèman ki reprezante nou nan Repiblik Dominiken? Mesye otorite Ayiti yo nou responsab tou wi. Se nou ki voye yo ban nou. Èske nou santi yo ka reprezante nou? Èske yo reprezante nou? Pèp la, kale je nou. Revolisyon an, fòk li fèt. Revolisyon nou pa ka viv san revolisyon an. Imajine w pou m vann yon telefòn fòk gen moun ki travay pou yo rantre kòb pou yo vin achte yon telefòn. Pou bòs sèkèy la vann yon sèkèy fòk gen moun ki mouri. Pou magazen an vann fòk gen moun ki vin achte. Pou chofè k ap fè trafik la. Travay fòk li jwenn moun k ap fè trezasyon ale de vini. Ann serye. Pou mèt mòg la travay fòk gen moun ki mouri. Pou bòs sèkèy la jwenn planch, moun k ap siye bwa fòk gen pye bwa. Ann serye. Èske nou santi, nou menm otorite regrade ki pi wo yo, èske nou santi nou ka viv san pèp la? Si nou ka viv san pèp la, pa gen pwoblèm. Mwen se Celsius Info TV, zye nou ak zòrèy nou. Menm sa m ap fè kay vwazen an, m ap peye taks, m ka peye taks lakay mwen tou. M ka fè l lakay mwen tou. Ann serye. M santi, pafwa m santi m endinye. Kòman w kapab santi w jan y ap konpòte avèk Ayisyen yo la a? Ann serye. Kisa nou di? Ann serye. Otorite responsab yo. Kisa nou di? Responsab, moun ki la pou bay paspò. Men yon ti kat pou Ayisyen yo fè mezanmi akoz paspò di ke pou yo jwenn yon paspò sou 1 an. Ann serye. Ann serye. Revolisyon pa ka pa fèt vre. Fòk revolisyon fèt. Ou menm ki apiye revolisyon an, se pa nan kraze brize. Afè chak sa ki gen nan yon peyi, nou pran nou kraze, nou mete dife, sa pa dwe fèt. Men fòk revolisyon an fèt. Jan nou prale la, fòk revolisyon an fèt. Pa gen yon jou ki pase menm nan Repiblik Dominiken pa gen de twa Ayisyen ki mouri non. Ann serye. Kote reprezantan nou yo? Kote moun k ap touche kòb nan non nou yo? Nan non Ayisyen yo ki Sendomeng, nan non dyaspora Sendomeng yo? Ann serye. Ou menm ki ta bezwen konn plis sou seryezite ke n ap pale a, nou se Celsius Info TV, zye w ak zòrèy ou. W ap wè l nan ekran. Si w pa t ko abòne, abòne. W ap jwenn tout detay sou seryezite ke n ap pale a. Revolisyon an pa ka pa fèt. Ou wè tèt mwen? M s on Ayisyen. Ayisyen fran poul! Manman m se Ayisyen, papa m se Ayisyen. M oblije vin kache. M oblije vin kache malgre sa gon ekip ki rapousib, ki vin pran plas tèt nan non Ayisyen. Ayayay! Bagay la grav. On ti paspò pou yo remèt ou sou 1 an. E tandi ke yon ti kat govyèn nan bay otorizasyon pou moun renouvle, yo bezwen ti paspò, yon ti bagay yo ka ba w jodi pou demen. Ann serye. Ann serye. PM nan, ministè afè etranje, nou responsab wi. Nou responsab. Ann serye. Si w vle rantre nan revolisyon an, si w vle konnen ki sa k ap pale sou seryozite a, abòne ak paj la. Pataje l pou l rive pi lwen, pou l al jwenn yon lòt moun. Pafwa m santi m endinye. M pa, lè m gade, m al vizite on pòs polis kote y ap pran Ayisyen yo, ay mete nan depo, ap fè 2 jou, 3 jou san manje. Ann serye. Sa pa fè nou mal? Sa di, nou pa gen bezwen mas pèp la? Nou deja se otorite, nou pa bezwen pèp la. E tandike mèt mòg la bezwen moun ki pou mouri. Moun k ap fè sekèy la bezwen planch. E fòk gen moun ki mouri. Apre sa, li p ap vann sekèy. Moun k ap siye bwa a bezwen pye bwa. E nou menm, ki nan tèt peyi a, ki reprezante Ayisyen nan patou lemonn, ki reprezante nan dyaspora a, ann serye. Antouka mwen se Celsius Info TV, zye w ak zòrèy ou. Abòne, like, pataje.